Moïse. Yo rayi Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel. Soledad, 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 Soledad. Yo rayi Jovenel Moïse. Yo rayi Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel Moïse. Y ap oblije pran Jovenel. Soledad, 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 Soledad. Fò n travay pou ke pliralis politik la, demokrasi a li boujonnen nan peyi a. Poukisa lè yon moun monte prezidan, chak jou se pou gon konplo k ap fèt pou yo jete l kòm prezidan? Sa sa vle di? Moun nan monte, kite l fè 5 an prezidan. Ou menm kounye a la w al nan eleksyon tou. Ou vini ou fè 5 an tou. Mwen menm wòl pa m, pwochen prezidan m pa bezwen konn nan ki kan l ap soti. Wòl pa m jodi a, eksperyans m ap fè a, se pote l ba li, akonpaye l pou l ka fè yon bon 5 an. Pou m ka montre l tout pyèj m te pran ladan l yo pou l pa pran ladan l. Se sa l ye. Se wòl pa w si w ap fè politik, ou pa la pou konbat lòt moun k ap fè politik. Politik, li la pou l sèvi moun. Li la pou travay pou byennèt popilasyon an. Se pou sa w chwazi pou fè politik. Ou pa ka chwazi pou fè politik, ni pou vin rich, ni pou fanmi w vin rich. Ou la pou fè politik, pou travay pou le bien-être collectif. E se pou sa n ap travay. M di nou tout, frè m, sè m, ki nan opozisyon an, resezi nou. Paske mesye sa yo, kote yo chita, y ap bwè bon diven, y ap voye kòb ban nou an. Nèg yo lavi yo garanti pou 100 tan. Paske yo gen 200 zan depi y ap piye peyi a. Sa vle di sa yo gen nan kès la, li p ap fini demen maten. Ban nou sa kòm garanti. Et les mauvaises habitudes ont la vie dure. Sa vle di fòk nan Leta a, menm jan nou pran desizyon pou mete sou pye Ajans Nasyonal Entèlijans lan, fò nou kòmanse siveye vakabon nan peyi a. Pou nou kòmanse di on nèg lè lajan grate w, se sa k pase w ap fè avè l pou nou mete pwa grate dèyè w. Sa vle di pou lajistis manyen mete w on kote. Paske lè w gen kòb, kòb la, se swa w fè biznis ou avè l, oubyen w mete l on kote. Men w pa ka pran l pou destabilize peyi. Lè lajan ap destabilize peyi, sa se teworis. Sa vle di nou menm, nou di l, depi on moun se la w prale, n ap veye w. E chak moun ki gen kòb ki grate w, se nan lari a w mete l, n ap rive sou ou. N ap rive sou ou kanmenm. Paske jodi a, nou kòmanse siveye anpil bagay anndan peyi a. Pou nou konprann ke jodi a, sa w te konn fè an 2017, 2018, 2019 la, 2020, 2021 an, ou p ap ka fè l. Paske n ap siveye w. Pou n fè w konnen ke lajan w nan si l grate w, chèche on jan, al bay li nan òfelina, al bay kòb ou a nan lekòl, fè kado l nan inivèsite prive. Men si se nan lari a ou pral mete l, n ap mete w yon lòt kote pou kòb sa k grate w la, pou nou fè w grate kò w tout bon vre. Mèsi anpil.